Yo, what up, gang? Yo, yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Man, nothing, family. Se konn sa li deja, nou prezan nan Jack TV, sa gen menm, sa pou moun yo la menm. Yo, m pote yon bagay mwen la, Blueface, man. Blueface avèk Chrisean Rock. De moun sa m gen lontan m pa tande bri yo sou entènèt la, man. M ap pase sou bagay sa, man. M di, kè, kwè se vre, man. Blueface mwen, e, yo ba, bon la, wè li. Blueface sentenced to 4 years in prison while Chrisean Rock faces up to 8 years. So, sentence. Ok, Blueface, yo deja sentence misye to 4 an prizon. 4 an prizon, yeah. Fanm nan li menm, e, ya, yo trete l pou yo ba li 8 an prizon. E the couple is behind bars on drug-related charges. Koup sa dèyè prizon, dèyè bawo pou, e, drug related? Pou farin. Pou farin, pou fonksyon. Bon, m panse moun sa yo te gen timoun, men. Kiyès ladan? Blueface, m pa kwè tou de, wi, the couple yo di. Yo de, koup la, koup. Manzè, manzè ba mwen, ah, ben, yo ogmante mwen prizon manzè a pou lòt dosye toujou. Men, si Blueface nan bagay, hein? Ki dosye ankò? Oh, bon, yo te, swadizan manzè t al nan tribinal, epi yo ba l yon jou pou l te bagay. Men yo te met bagay la nan pye l. Ok, yo te mete l nan house arrest. Yeah. Ok. Epi yo te ba l jou pou l t al nan prizon, epi l te sou kontwòl. Non sèlman l vyole lwa a, sa vle di l kite kote l ye a, li depase. Oh, l kite kote l te ye a? Oh, yo ba l limit, apre sa yo te di men kilè pou l vin nan prizon. Li pa ale, e l di l pa prale. Li di l pa prale. Wi. Kounye a la, yo vin chache l. E sa fè m ap di, oh, si yo bay Blueface 4 an, yo te ka bay manzè yon 3 oubyen 4 an tou. Bon, yo ka bay. E se poutèt sa ogmante manzè, manzè pran plis prizon ke Blueface, man. 8 an prizon, man. Yeah, Blueface deja. M pa kwè, manmzèl gen 4 an prizon, manmzèl gen yon ti bebe, bagay. Ebyen, poutèt sa l te di l pa prale tou, e pawòl sa l te di. Yo pral rantre l nan ti pwogram, e si l gen bon avoka, yo pral rantre l nan ti pwogram, m pa kwè y ap ba l. Ya gen ti leniency yo ka ba li, man. Ann wè sa yo di, ban m wè. Blueface was sentenced to 4 years in prison while his on again, on again. Soti retounen, on again, off again, Chrisean Rock face up to 8 years, both on drug-related charges. Blueface, yo bay misye 4 an prizon. Yeah, yeah. Epi girlfriend ni, mennaj li, ki se Chrisean Rock, on again, lè yo di on again, non bagay ou la, jodi a, demen ou pa la. Blan gon jan pou l met bagay yo, man, pou l fè w konprann. E, ou, misye la, la, la. Konprann? E, y ap bay manmzèl 8 an prizon, yo tou lè de nan farin. Nan ti farin yo. Related charges. According to Fox 11, the Tatiana, sa e chante Blueface la, Tatiana Hitmaker violated his probation in connection with the 2021 assault of a security guard at a North Hollywood lounge. Hein. On bagay ki te rive depi 2021, e sa e pa Blueface la, m kwè, misye vyole po, non, m kwè Tatiana Hitmaker, se Blueface ki te fè mizik sa. Yeah, m kwè sa. E pa, yeah, e paske misye te souflete ou ka di, assault. Lè w assault. Li souflete? Yeah, on security guard. Ah, bon. Nan on ti lounge. On ti bagay pou distrè w. Yeah, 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 yeah. Sa se youn nan yo. Chrisean Rock, this is Blueface multiple times during Kai Cenat prison live stream. So, now, TMZ reported that his manager, Wack 100, sa e manager Blueface, Wack 100 e platnè Tèt Kale a, nou Tèt Kale, e manager Chrisean Rock li ye tou? E non. Blueface, se sa yo di la. TMZ reported that his manager, Wack 100, said that he was able to get his sentence suspended for the past few years, but after he was caught with drugs paraphernalia, a judge had to give him the maximum sentence. Wack also added that he is confident that Blueface will be home in about 10 months. He already served 440 days. So, manager Blueface di konsa ke, yo te pou assault sa, sa l te bay moun nan kou a, yo te konn sispende, yo te sispende, e sentencing sa, yo pa t vrèman sentence misye pou sa. Men sa vin met dife sou gazolin nan. Sou gazolin nan, lè yo te vin, yo bare misye avèk drug paraphernalia. Konprann? Like dwòg sou li, bagay ke l pa t sipoze genyen. Kounye a, jij yo genlè te di misye pou l pa mès, pou l pa jwe a bagay konsa pandan li nan, ou konprann? Li nan sipèvizyon, men yo jwenn li sou li. Kounye a, jij la menm e ba li maximum sentence lan. Yo tou ba l maximum sentence lan nan prizon. And then, Wack 100, yo, e ti article sa di Wack 100 ki se manager Blueface, misye di konsa Blueface ap vini, y ap lage misye nan 10 mwa konsa, misye p ap fè 4 an vre. Blueface deja fè 440 jou nan prizon. E sa te m pa tande yon. Konbyen 440 jou ye? 440. M konnen 300 konbyen. 1 an gen 365. Ok, so 305, 300, wi, yeah, yeah, 365. So 1 an kèlke, misye gen 1 an kèlke mwa. Avèk kèlke mwa. Misye gen tout tan sa, men m pa kwè. Ou kwè? Misye gen tout tan sa, yeah. Yeah. Paske si yo ba w 4 an, pafwa ou pa fè 4 an vre nan prizon, non. Si ou bon konpòtman, bagay, wi, wi, ok, yo ka retire yon 1 an sou li, ou konprann. Yo ka ba w 4 an, men apre 3 an, ou vini. Si misye deja fè yon kout prèske 1 an edmi la. Yeah. Patnè a di l ap sòti nan 10 mwa. Li ka sa vre. Li ka sa vre. But se fanm nan menm, m pa konnen, ok, pou Chrisean Rock li menm, Chrisean Rock, on the other hand, was transferred from a California prison last Wednesday. E fanm nan li menm, yo te transfè l, yo retire l nan California prison, nan prizon, mèkredi pase a, Ok, ok. to a facility in Oakland. Yo voye l nan yon lòt zòn nan Oakland, so she could stand trial for drug charges that could get her sentenced to a maximum of 8 years in prison. How? Yo voye l kounye a nan Oakland pou l ale nan tribinal pou l al jije. E jijman sa a ka kòz manmzèl e yo ka kòz yo bay manmzèl menm 8 an prizon. Ok. Yo poko ba l 8 an. Wi, wi. Men, yo ka, sa se sa k ap diskite pou yo ba li. E the Maryland rapper was previously charged with possession of controlled dangerous substances. Maryland, zòn kote l sòti a, yo di previously charged, yo te pran l avèk possession of controlled dangerous substances. Substance la, se kemikal, bagay ke li ka lean, li ka lòt bagay, yo mete l an gwo. Kòmsi substance la e parapli a. Sa vle di dwòg. Yo pa konn, li pa ka pa farin, non, li ka lòt bagay, syrup bagay, yo pran lòt tenten, but substances, yo pa vle kalifye chak grenn bagay yo jwenn sou li, yo just do substances. Yeah, yeah. With intent to distribute, oh, distributed, pou l te vann, wi. Pou l te vann. Wi, with intent to distribute it and failure to make, to have a tax stamp affixed on the drugs. Ah. Ah. Men sa li, gen de marijuana. Marijuana legal. But li pa mete bagay pwòp sou li pou, yeah, pou l peye tax. Ok, ok. So, even nan sans ke li legal kounye a. Ok, ok. So, she knew of the warrant out for her arrest for these charges since March of this year. Li te konnen yo t ap chache li depi mas ane, nan ane sa. Yeah, yeah. But she did not want to turn herself in. Men Chrisean Rock pa t vle, li te konnen y ap chache l depi mwa de mas pou yo te mete l nan prizon, men li pa t vle al remèt tèt li bay lajistis. Bay lajistis. Wi, wi, wi. Epi, and because she didn't know what may happen to her son. Plis, li pa t konnen kisa t ta pral pase a pitit gason l lan l fèk genyen an, si yo te pran l, yo mete l nan prizon. Whom she shared with Blueface. Pitit gason ke l genyen a Blueface la. A Blueface la. Yo, de moun sa yo, moun fou yo ye, man. Yo t ap fè koze tou, wi, man. Yeah, e yo t ap mennen yon epòk. Ane pase, m kwè yo t ap mennen. Monchè, m kòmanse pran de 2023, men nan 2023, antre jen, mas, non, jen, jiyè yo, m di w kenbe gagann pou jis paske. Yeah. Yo kreye buzz yo rèd tou, wi. Buzz yo, te gen Misye kite fanm nan, l al avèk ex baby manman l. Ah, monchè, pil, pil koze menm. Sa w fè epi. Li fè fanm nan kriye. Blueface, wi, li moute kote Blueface, fò fanm nan t al nan entèvyou, li moute kote Blueface ap kriye pou li nan telefòn. Yeah, swa fanm nan te bay Lil Baby kraze, Lil Baby t al gen, Blueface te gen beef a Lil. Ou pa te rayi sa tou? Gwo, gwo dosye menm. M pa konn si se bòz, monchè, antouka menm, te gen gwo bòz. Fanatik yo, fè nou konprann sa nou panse de bon ghetto a, bon moun ghetto k ap pale la. De moun sa yo menn, yo, se e sa k rele toksik la menn. Yo. Wi, m fin pa ka konprann de moun sa yo tou menn. Konn Trouble Boy te gen yon album ki rele Toxic. Sa e bon toksik la menn. Sa e bon toksik. Sa e toksik. E manzè, dènye koze manzè, manzè vini fè foto Blueface nan figi l. Oh yeah? Wa monchè, wè di m oh yeah. Bon, e konn dosye a menn. Non, m pa kwè m pa swiv bagay sa. Oh, bon, li te fè foto l, wi, li te met foto l nan figi. Foto Blueface nan figi l menn. Fè koze. Yo, yon moun ap fè kòb, ba, y ap mennen sou rezo a menn, pou al nan prizon pou drug related. Si w ap vann, swa substance w ap vann nan, ou pa, yo pa met the tax, gouvènman pa nan kaka avè w non. Yo. Konprann? Ti kòb pa l la, ba li l. Apre sa, ilegal ou ilegal, baz. Si l di pou marijuana, yo pa di marijuana la, yo t ap vann, but pa gen lòt dwòg ou ka vann legalman. Se legalman, wi. Avèk, yo fè ti lwil, yo fè tout kalite. Antouka, men nou pa ka di anyen nan sa non, men.